Yo, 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 Enfant Moral, kenbe la. Se sèl show depi l on pa ka pa la. M nan travay la, m avèk bebe a. Jwenn bon konsèy pou m jere fwaye a. Se sèl show ki fè m santi m fre. Depi lè m ap tande l la, m ap byen pase. Ayiti kou aletranje. Bèl Fanm Moral Show, se sa l ye. Se li m tande, nou pa egare. Tout planèt la apwouve l. Anmwey! Bèl Fanm Moral Show. Men tout lòt show yo cho. Vin adikte, m pa ka rete san m pa tande l. San m pa gade l. Bonswa, Bèl Fanm Moral la, Share live la pou mwen, mezanmi. Vin adikte, m pa ka rete san m pa tande l. San m pa gade l. Bèl Fanm Moral la, m bezwen pase number one. Bèl Fanm Moral la, m bezwen pase number one. Lè m bezwen bay, lè m bezwen pase number one. Lè m bezwen bay, Bèl Fanm Moral Show number one. Bèl Fanm Moral, lè m bezwen pase number one. Not number three, not number two, but number one. Bèl Fanm Moral Show. Salut. Bèl Fanm Moral la, show tout peyi a, se show tout planèt la. On y va, on y va, on y va, let's go! Vin adikte, pa ka rete san m pa gade l. San m pa gade l. Bèl Fanm Moral, lè m bezwen pase number one. Vin adikte, pa ka rete san m pa tande l. San m pa gade l. Bèl Fanm Moral, lè m bezwen pase number one. Vin adikte, pa ka rete san m pa tande l. San m pa gade l. Bèl Fanm Moral, lè m bezwen pase number one. Oh, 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 Bèl Fanm Moral Show number one. Oh, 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 Bèl Fanm Moral Show number one. Oh, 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 Bèl Fanm Moral Show number one. Yo, yo, Bèl Fanm Moral, kenbe la. Se sèl show depi l on pa ka pa la. Lè m nan travay la, lè m avèk bebe a, jwenn bon konsèy pou m jere fwaye a. Se sèl show ki fè m santi m fre. Depi lè m ap tande l la, m ap byen pase. Ayiti kou aletranje. Bèl Fanm Moral Show, se sa l ye. Se li m tande, nou pa egare. Tout planèt la apwouve l. Oh oh! Kote nou? Share live la pou mwen, Peti. Men tout lòt show yo cho. Kote m kouche la? Ti videyo a, wi. San m pa gade l. Bèl Fanm Moral la. San m pa gade l. Moïse, Moïse, mete w nan gwoup lan, ou parèt nan gwoup lan, n ap fè yon live, ou pa menm rete menm ou ale. So, depi w nan gwoup yon sèl fanmi, whatever ou parèt ou pa gen tan, fò w di hi. Hi everyone, anvan w ale. Sa se yon warning. Ou ka share, ou ka share, sa ki mete Share li pou mwen nan gwoup la. Not number three. Oh, ou pa ka met nan gwoup la vrèman. Not number two, but number one. Bèl Fanm Moral Show. Bonswa, bonswa, bonswa. Salut. Bèl Fanm Moral. Mezanmi, Arab. Mezanmi, share live la pou mwen, mezanmi, share live la pou moun yo ka vini. Bèl Fanm Moral la, show tout peyi a, se show tout planèt la. On y va, on y va, on y va, let's go! Vin adikte, pa ka rete san m pa tande l, san m pa gade l. Bèl Fanm Moral, lè m bezwen pase number one. Vin adikte, pa ka rete san m pa tande l, Yo, yo, lè fanm moral, kenbe la. Se sèl show depi on pa ka pa la. Menm nan travay la, menm avèk bebe a. Jèn bon konsèy pou jere fwaye a. Se sèl show ki fè m santi m fre. Depi lè m ap tande l la, m ap byen pase. Ayiti ou aletranje. Lè fanm moral show, se sa l ye. Se li m tande pou pa egare. Tout planèt la apwouve l. Anmwey. Lè fanm moral show. Men tout lòt show yo cho. Inabite pa ka rete san pa tande l. San pa gade l. Lè fanm moral lè m bezwen pase number one. Fin adikte m pa ka rete san pa tande l. Ok. San pa. Bonswa, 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 bonswa. Moun Facebook nou vrèman renmen tankou gouyad. Demen si Dye vle m ap ba nou nan paj show, paj like mwen an. Se sa nou renmen, so n ap jwenn li demen si Dye veut. So se pa jodi a. So sijè nou gen jodi a, m konn anpil gason p ap renmen sijè a vrèman wi. Pouki mesye yo, si w pa advantis, kòman ou fè marye epi w pa met bag? Si w pa advantis, kòman w fè marye epi w pa mete bag? Nou menm gason ayisyen anpil nan nou menm nou pa janm mete bag. Nou pa mete bag. Sa rele bag la nou pa mete bag. Menm si nou met bag tou hi Pierre Sony, nou mete bag tou hi Andou, nou mete bag tou, lè nou rive kote nou prale a nou retire bag la. Cheri desann volim nan. So tag anpil moun pou mwen cheri. Ya, ki plan nou nou menm gason? Ki plan nou lè nou pa mete bag? Mwen mete, mwen mete. Ya, ki plan nou genyen? Nou marye, fi a ale l achte, depanse tout kòb li l achte yon bag. Fi yo menm yo toujou mete bag lan, gen de lè se pèdi l konn pèdi nan dlo oubyen something y ap lave veso. Men nou menm gason bag nou an sere yon kote nou pa mete l. Gen yon moun ki gentan di m rele l. Nou pa mete bag. Ki plan nou? Ki plan nou genyen ki fè nou pa mete bag? Ameriken an nou wè yo, yo marye yo toujou gen bag nan dwèt yo. Yes, yes, many, many. Wendy. Many. Rete deyò a silvouplè pou m ka fè show sa, please. Many, many, many. Ok, m wè l. Yeah, ou konprann? Sa fè m, sa fè m, sa fè m 2 zan depi m marye. 3 zan, hein, cheri? Gade yon koze. Oh, cheri, m bliye dat maryaj nou, wi. Wè, bon, men madanm mwen ap bat mwen la. Paske m bliye dat la. Gade w wè? 3 zan depi m ansanm avèk madanm mwen, byen rilaks. Epi nou ap byen fè l. Sa fè, antou, sa fè nou 10 zan depi nou ansanm. Sa fè 3 zan ke m marye avè l. Bonswa, princess chérie. Ou konprann? Fè ke, bon, fè ke si w wè nèg yo, si w wè nèg yo, si yo ki pa vle mete bag yo, se paske nèg yo, yo gon yon bagay y ap kache. Men, pa gen anyen deyò a, ou konprann? Pa gen anyen deyò a. Ou gen dwa rive deyò a la. Ki konsèy ou gen pou moun sa yo ki p ap met bag yo? Sa w di? Ki konsèy ou gen pou moun sa yo ki pa vle met bag yo? Bon, konsèy ke mwen te kapab ba yo, se kòm, pa gen anyen deyò a. Si n al deyò a, si n al fè yon bagay, epi n ap pèdi tout. Ou konprann? Epi tou, epi tou, epi tou, m swete ke se pou tout nèg yo, se pou yo pran pasyans avèk madanm yo tou, se pou yo pale byen avèk madanm yo, epi medam yo tou, lè nou fin gen nèg nou tou, se fòk nou mete nou sexy tou, anndan, pa vin ap lage kò nou, o wi ke, o wi ke m gen nèg mwen, m gen nèg mwen, m pa bezwen al fè zong mwen, m pa bezwen al fè cheve m, pa bagay, epi lè konsa tou, ou tande kaka pete, zen pete. Ou konprann? Epi, ou konprann, se konsa bagay yo ye. Se fòk nou pran swen nèg nou. Se fòk nèg yo tou, se fòk yo respekte madanm yo tou, pou yo pa pral ap pede voye pye adwat agoch, ou konprann? Se tou. Pa gen anyen deyò a, cheri a. Ah, ben, ok. A men m kontan gen w nan show a. Mèsi anpil. 10 an, cheri a, 10 an maryaj. Ou konprann? 10 an. Ok, thank you. An fòm, yes. Mezanmi nou wè mesye a, li mete bag nan men nou. Nou menm gason ayisyen, anpil nan nou menm nou pa vle mete bag. Nou marye nou pa vle mete bag. Nou sèlman kreye pwoblèm nan fwaye nou. Kreye pwoblèm nan fwaye nou. Mwen konnen gen anpil medam, se dèyè nèg marye yo ye. But, yo dèyè nèg marye ki pa gen bon vi. Depi wè w nan kòmanse retire bag ou pa gen bon vi. Men depi fi a wè w pap retire bag la, tout sa w fè l li pap retire bag, ou pap retire bag la nan dwèt ou, trust me l ap give up. Depi w ka asepte pou retire bag la, tout tan w pral wè l ou retire bag lan. E li di w li pa dakò bag lan. Yn bag de maryaj. Yeah. Depi, yeah, yeah, Theo. Depi w retire bag la nan dwèt ou, ou gentan bay fi sa valè devan madanm ou. Fi sa gentan gen valè devan madanm ou. Menm si w ap cheat sou madanm ou, pa retire bag lan. Depi w retire bag la, ou bay fi an fòs pou l pran w, pou l kraze maryaj ou. Se yon bag li ye, ou ka fè nenpòt sa w ap fè a, sa w ap fè a, sa w ap vòlè a, ou ka vòlè la bag lan. Men depi ou kòmanse nan retire bag nan dwèt ou, feeling nan pral tèlman dous pou ou, ou p ap vle mete l ankò. Ou pral kòmanse brize kè madanm ou. E medam yo soufri de sa. Menm si ou wè yo pa pale, yo soufri de sa. Nou rive nan machin nan, nou retire bag lan. Ki valè nou bay madanm nan la? Nou sipoze respekte bag sa a. Nou te, madanm nou te boure nan dwèt nou. Nou respekte bag lan. Men nou menm gason ayisyen, nou pa respekte bag. Nou pa respekte fanm menm ditou. Se manman nou sèlman nou respekte, nou pa respekte fanm. Nou pa respekte moun. Aprè manman nou egziste pou nou kòm fanm dans le monde, pa gen lòt fanm pa gen respè devan nou. E nou menm fanm nou, nou merite respè. Nou dwe jwenn respè. Nou dwe jwenn respè. Bonswa bèl princess. Sa va chérie, sa va. Mwen Monel di rele l. Monel vle pale, ok, kot Monel? Ah, sa Emmanuel di la, se sa, se pa bon. Emmanuel di, ok, Wani. Moral bag la, Maria, mwen toujou nan do. 24 sou 24, ok. Monel ekri pou m ka rele. Yon nèg ki retire bag li selon fè li ka retire, selon sa l ap fè li ka retire l fini, li mete l back. Selon sa l ap fè a, men e pa al nan fanm, e pa al nan fanm. Ay, Blessing, kòman w ye? Epi anpil nèg yo mete bag. Ok, ok. On moun ki ta renmen patisipe fè m konnen, mete pou yo. Ya, ya mete pou yo vre. Nèg yo pa mete bagay Woodline chérie, Joanne mon amour. Ok. Mwen Long Island, mwen bezwen yon boutèy, kijan pou m jwenn li. W ap jwenn li, w ap jwenn li, m gen moun m ap voye boutèy yo bay, w ap jwenn li trè pwochènman. Moral, w ap byen pale wi. Ou vle pale, Priston, ou vle pale? Princeton, yeah. Yeah, so, mesye yo pa met bag. Pa met bag, ou gentan neglije madanm ou. San w pa menm konnen, san w pa menm rann kont. Ou gentan neglije love ou gen pou madanm ou. Tout sa yo trè enpòtan nan maryaj nou menm ki gason nou pa wè. Pa mete bag nan dwèt nou, nou atire dè jan sou nou. Medam k ap mache chèche nèg ki marye yo, nou ba yo plis privilèj pou yo vin pran nou. Because depi yo wè nou pa met bag la, nou pa gen respè, pa gen vi. Depi bag nan retire nan dwèt ou pa gen vi. Mezanmi share live la pou mwen non. Share live lan. Fè menm jan nou te fè yè a ban mwen true love se nan kè se pa nan bag. Jora nou di l pa nan bag. M konprann sa w di an l pa nan bag. Kòman fè pou pa vle mete l? Ou pa advantis cheri. Ou pa advantis pa di sa ou menm ki fi. Pa di l ou menm ki fi cheri. Pa di l. Se pa nou menm fanm kòmsi nèg la fè mason li ka retire l. Li ka mason li ka retire l. Uhmm. Joanne, Joanne Milien kòman w ye cheri? On moun ki di pou m rele l. Ok. Share pou mwen mezanmi, share li pou mwen. Ou gentan voye ba anpil moun? Share li pou mwen mezanmi. Ya m gentan ap rele la wi. Se pa vre non. Advantis ki pa marye ak bag. Se pa vre non. E moun ki pa. Ok. Mwen rele w pa pran. Frantz, m gentan rele w deja. Fòs ban m rele Joel. Ki plan? Bonswa, plan li se pou li fè fi sa vin respekte senbòl la. Yeah, you right Rose. Gen menm non avè m. Yeah, bonswa, bonswa Joel, bonswa. Mezanmi moun yo di rele yo, rele yo, yo pa pran telefòn. Mezanmi pran telefòn nan, mezanmi, pran telefòn nan. Mezanmi nou gen 1 èdtan pou nou pase sa la, apre sa m pap monte ankò. Respekte fraye nou, respekte madanm nou. Bonswa, bonswa. Mezanmi ou pa gen bon entènèt non? Ou pa gen bon entènèt, ou pa gen bon entènèt. So, fikse entènèt ou. Rele Wani. Wani pa di rele l. Bonswa, bonswa, bonswa. So, good evening, good evening. So, jan mwen di nou an. Angie chérie, kòman w ye boubou? Mwen Angie, wi. Mwen rele Joel deja, li pran li ale. Angie, ou nan break chérie, share l pou mwen mon amour. Ok, gon lòt moun ki di rele l ankò. Bonswa. Rele lòt moun. Mezanmi, moun ki vle pale di pou m rele nou, 5 minit m bay tout moun, m pap pran anpil tan. M pap pran anpil tan. Ki plan w si w pa vle met bag? Ki plan w? Ou pa advantis ou pa vle met bag. Ki plan w? Vin di nou ki plan w. Ya, mwen pran l wi. Ah, m ap rele w la, m ap rele w ou pa pran non la. Rele Ti Klid. Eh, Ti Klid gen bal la nan dwèt li. Josna gen lè. Ban m wè se pa Josna, ban m desann pi ba m wè. Ya, Josna wi. M gentan wè moun nan, m gentan konn se Josna. Bonswa. Sa sanble rasanble sa ka fèt. Oh, oh. Josna Ti Klid gen bag. Mezanmi, gen moun ki di m rele la, m pa ka rele l ankò. Mezanmi, oh. Rele Josna. Mezanmi, mezanmi, moun yo pran kòl la non, mezanmi, pran kòl la. Bèl fanm, moral ou vrèman bèl. Thank you, thank you. Ok, Monique, mezanmi, sa kòl yo gen yo pa pase jodi a, mezanmi. Share live la pou mwen. Moun sa yo gen dwa pa gen entènèt. Entènèt yo pa bon. Because Mwen, Natacha Hippolyte, kòman w ye, chérie? Hi, Berline, kòman w ye, mon amour? Ya, ah. Bon, kiyès ki di rele la? Mezanmi, fòk se ou m ap rele la. Pran ni, pran ni. Ok, ou pa... Anpil gason fè l, anpil gason fè l, anpil gason pa fè l tou, anpil gason, pi fò gason fè l, rete san bag. Pi fò gason rete san bag. Yo pa met bag. Se yo menm ki nan tout, tout vye bagay ki gen deyò a. Gason ki pa met bag. Moun yo pè kòl la. Gadon zen, m poko janm monte, m jwenn yon moun monte sou live lan non. Oh, m te jwenn yon moun deja. Sa k ap pase la? Non. Nou share live la, mezanmi. Èske nou share live la? Konbyen moun wè Shelly chérie? Konbyen moun wè Shelly Angie? De kisa n ap pale? Dio, ou pa wè, ou pa wè sijè a. Mwen m toujou renmen lè nou monte pou nou gade anvan. Nèg ki pa advantis ki pa vle met bag yo, ki plan yo? Mezanmi m pa kapab. Poukisa wi Josna? Pi fò gason pa marye. Pi fò gason pa marye. Pi fò gason pa marye. So anpil gason marye alò. So yo pa met bag. Kòman w pral fè konnen si yo marye? Yo pa met bag nan dwèt yo. Yo pa pral di w yo marye konsa, yo pa fè piblisite. Omwen si yo gen yon bag nan dwèt yo, ou ka panse yon bagay, ou ka apwoche yo di, oh, kòman madanm ou ye oubyen ou marye. So genyen ki gen bag nan dwèt yo tou, se pou fanm pa vin koze avèk yo. Yo pa vle ke w antre nan yon relasyon, yo met bag yo nan dwèt yo. Mwen marye mwen pa mete bag nan. Antouka cheri, whatever ou pa met bag, ka gen yon pwoblèm ou pa met bag, men bag la ou pa ka neglije bag lan. Mwen la mwen pa gen pwoblèm monte non. Ok, Toussaint di l pa gen pwoblèm pou l monte. Ok, m ap rele w talè, m rele yon moun anvan. Mezanmi medam, M konprann. Mete bag nan dwèt nou. Kòman w ye, kòman w ye, kòman w ye Gio? La m poze, n ap byen fè l. Mezanmi nou pa ka tande w menm, vwa w menm pa rive nan telefòn nan menm non mezanmi. Ok, ok, ok. Men sa m pral fè, m pral dèyè yon kas epi wa rele m back. M pral mete yon kas, ok? Ou tande w la? Yeah, w ap tande m men m p ap ka wè w. M p ap ka wè vizaj mwen. Yeah. Ok, so li pral dèyè yon kas, m a rele l ankò. Ok. That's not true. Papa m pa janm mete bag. My dad been together for it. Ok. Rele Ti Klit. Non, si w ale pran live lan anlè a, ou p ap wè chè a. Men depi w al pran live lan tankou nan paj mwen an, w ap wè l. Men depi w pran anlè tèt ou a kote k ap gade w lan, ou wè kote moun yo live lan, soti sou li ou p ap ka share ladan l. Ou p ap ka envite moun. Depi w pran anlè a, anlè a montre w kote yon moun live, ou p ap ka share li. Al sou paj mwen, tout moun wè pa ka share li, al sou paj mwen, al pran li, n ap ka share l. Men depi nou wè nou pran nan tèt la, kote nou wè k make tou an, nou wè moun nan anlè a, depi nou pran anlè a, nou p ap ka share li. Bon, ou pa ka patisipe, Frantz, ou pa bezwen di rele w ankò, ou pa ka patisipe, ou ka kòmante. Ou pa ka patisipe. So, mezanmi, kiyès ki ta renmen patisipe? Fanm, fanm yo pa deserve maryaj ankò. Yeah, yo pa mete bag. Bonswa, bonswa, kòman w ye, Jean Remy? Moun yo pa mete bag. So, fò nou So, nou pa mete bag la, nou neglije l. E lè nou t ap pran prete sèman an, nou te fè l avèk yon bag. Si w advantis, ou pa t fè l avèk bag. Men si w pa advantis, ou te fè l avèk yon bag. So, ou pa ka neglije bag lan. Si l pèdi, m ka konprann, but w ap achte l back pou mete l. Men pa mete bag lan, Kala kòman w ye cheri, share live lan pou mwen. Pa mete bag lan, Pa mete bag la se yon move bagay li ye, ou vin pa gen respè, ou pa gen respè ni pou mari w ni pou madanm ou. Bonswa, bonswa. Bonswa, bonswa, bonswa tout moun kap koute yo. E deba a se eske si yon moun pa, yon nèg pa advantis, eske si li pa mete bag? Pou mwen menm, mwen panse ke si ke depi moun nan te marye, li te marye ansanm avèk yon bag, Ou sipoze toujou mete bag ou. E menm lè bag la ta pèdi, moun ki vrèman sousye a, depi bag li pèdi, li fè plan, li reachte bag la e l menm mande pou yo beni l. Gen de bagay ki vrèman enpòtan de bag la. Gen de kote lè w ap marye, yo di w, with this ring, I be ready. Sa, sa vle di ke avèk ring, avèk bag sa, ou se yon, ou, e kòmsi ou son e, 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 egzanpsyon. Avèk bag sa, you be ready. Sa vle di ke avèk bag sa, tout moun sipoze wè w ke se yon moun ki gentan pran deja, ki pa valab, ki pa lib. E genyen kote ke lè y ap marye w, yo di w, Avèk bag sa, mwen fè sèman. Se yon siy lanmou m pou ou, komètman m pou ou. Sa vle di ke bag la, li sinifi anpil bagay. Non sèlman se li k pral fè lòt moun konnen ke ou se yon mesye marye, ke ou pa lib pou nenpòt entansyon ke yo ta bezwen genyen an. E dezyèmman, bay ou menm ki toujou kenbe bag ou, li se yon senbòl de amou ke w gen pou madanm ou, de pwomès ke w gen pou madanm ou, e de tout sa ke w gen pou li, se avèk bag sa, paske lè w pran sèman, se avè l ou pran l. Ou di avèk bag sa a, mete bag sa a kòm senbòl lanmou m pou ou, kòm senbòl sesi, kòm senbòl sela, kòm ainsi de suite. Sa vle di bag la se yon bon senbòl. E gen kote ki di tou, avèk bag sa a, mwen sipoze li. Li a, sa vle di ke moun yo sipoze wè w. Sa vle di li trè enpòtan. E si yon gason fin marye, ou pa mete l, m kapab di ou gen bagay ki kache. Of course. Si w pa gen bagay ki kache, kòmandman ke w te genyen an, kòmandman ke w te fè a, ou pa kenbe l. Kèlkeswa rezon an, ou ta sipoze genyen l. Depi w te gentan marye avè l, ou sipoze kenbe l. Gen moun ki gen dwa gen yon bèl bag, ki chè, ki di yo p ap travay avè l. Men vrèman, moun sa a, li gen yon lòt bag ke li mete, epi li gen yon bag serye ke lè l ap sòti, li kenbe l. So, se opinyon pa m, si moun nan pa genyen l, li pa mete l oubyen l genyen l, li pa chwazi mete l, li nan magouy. Ok, thank you very much. Pwen se tou. Ok. Mezanmi nou tande Sè Monique, m pral rele, kiyès m pral rele? M pral rele Joamelien. Mezanmi, oh, fò m tounen dèyè wi. Lè nou wè moun yo desann ankò, fò nou di rele nou ankò, m pa ka wè Joa non la. M pa ka wè Joa non la. Ok. Mezanmi, aprè lè Joa desann, moun gentan di rele nou pou m ka rele nou. Se konsa bagay la ye la. Mezanmi, mwen konprann. Tout sa k ap pase yo, mwen konprann yo. But Ayisyen, se Ayisyen ki pi pa met bag. Men tout lòt nasyon yo mete bag plis ke Ayisyen. Gason Ayisyen, yo plen fanm. Se sa k fè yo pa met bag. Yo sèlman marye avè w, yo gon madanm. M pa ka pran jwa. Yo sèlman gon madanm, men pa min tankou ou met, ou pa min anyen pou yo. Sèlman madanm. Mwen m rele Frantz depi konbyen tan m ap rele l la, li pa janm ka, li pa ka pran kòl mwen. Yes, ou tande m kounye a? M tande w. Ok. Yeah, bag la se yon bagay kòmsi se yon senbòl ke l ye. But yonn nan bagay pou n pa bliye, bag la se yon objè ke li ye. Se yon choz ke li ye. So, nou, lòm sipoze ini yo. Sa vle di ke yon fanm avèk yon mesye sipoze e gon komitman kote ke yo menm yo te gentan dakò deja. Se pa bag la k pral fè moun nan non. Bag la se vre li reprezante yon senbòl e li reprezante yon bagay kòmsi ki kiltirèl tou, kòmsi ki soti nan rasin. Paske e si w ap e tounen bak ou pral nan labib, m panse ke lè 2 moun, lè 2 moun t ap marye, lè Bondye te ini moun yo nan jaden Edenn, yo pa t ba yo bag. Men kounye a la, tout moun vin eklere. Pandan moun yo vin eklere a la, e yo vin avèk bag, yo vin avèk yon pakèt lòt senbòl. Tout sa yo se bagay kòmsi ki senbolik ke yo ye. Bag la se yon choz ke li ye. But bag sa a pa ka garanti relasyon yon moun. Kisa k fè bag la pa ka garanti yon relasyon yon moun? E sa k pral fè de moun kòmsi yo rete ansanm? Se lè ke kè yo ini antre lè de. So, depi kè w pa ini avèk moun nan, nou pa gen yon inyon tankou non sèlman lakay e nan tout pwen de vi, se bliye kesyon bag la. Bag la pa menm egziste menm. Paske nan monn ke n ap viv la la, e yon moun mèt frape kò w atè, yon moun mèt fè sa w vle, ou mèt te ba yon fanm yon bag, ou mèt te ba l yon kay, ou mèt te ba l whatever sa w vle a, ou mèt te marye avè l, ou mèt te bagay li, ke l te avantis, ke l te katolik, whatever relijyon moun nan, tout bagay la li repoze sou kè moun nan. Kè w, anndan kè w. Èske tout bon vre, ou renmen avèk moun sa a, ou vle pase tout rès vi w avèk moun sa a? Whether ou met bag la nan men, nan dwèt ou, ki se yon senbòl, e ki se yon idòl, paske Labib li menm li kondane pou yon moun kòmsi pran yon bag oubyen yon chèn, oubyen whatever bijou a pou pran l pou fè idòl ansanm avè l. So, de ce fait, m pa panse ke se sa ki pral fè, ki pral garanti relationship yon moun. De preferans, sa ki garanti relationship yon moun, se lè ke ou love moun nan, ou tell moun nan the truth, ou with the person, e kòmsi nan tou lè pwen de vi, nan fason ke w viv, nan fason ke w pale, nan fason ke w reyaji, nan fason, whether moun nan te advantis, li te katolik, li te whatever relijyon atravè lemond, bag la pa ka garanti relasyon moun nan vrèman. Bag la pa ka garanti e maryaj moun nan. Bag la pa ka fè moun nan. JR, mwen tande sa w ap di a. Ki konsèy ou menm, kòm w ap di l pa garanti, se sou pale, ki konsèy ou gen pou yon gason ki marye? Ok, konsèy ke m gen pou yon gason ki marye, fò se yon moun ki plen de verite. Sa vle di ke fò se yon moun kòmsi nan tout lè pwen nan mond lan, nan vi a, fason ke w ap viv avèk madanm ou, oubyen whatever moun nan, oubyen fiyanse w. Mwen gen yon sijè sou bag lan. Mwen vle konn ki opinyon w gen, ki konsèy ou gen pou lòt jèn gason ki marye konsènan de bag la. Nou pa nou pa pa Bravo. Lè nou sou yon sijè m vle rete ladan l, stick ladan l. Ok. Wi, si, wi, wi, m ta, se la m ap vini, m ap fè yon tèz pou m vini ansanm avè w sou bag lan. Ki se, yon konsèy, konsèy m te ka gen pou yon nèg kòmsi ki. Pou moun ankò, se sa fè m vle fè w pou ka gentan. Ok, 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 pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Yon moun ki, pa egzanp, yon moun ki, e, e yon konsèy m te ka gen pou yon moun, pou kesyon bag lan, bag la pa sinifye anyen. M ap di sa, m ap konfime l. Bag la, m ap konfime l, m ap afime l tou. Bag la pa sinifye anyen. Bag la se yon objè ke l ye. Whether ou mete l oubyen ou pa mete l, sa ki nan kè w la, se li ki garanti relationship ou. Sa ki nan kè w la, se li ki pral garanti moun nan ke w ansanm avè l la. Ban mwen men w, Dio, ban mwen men w. Men m pa gen bag ladan l. M pa gen bag. M pa gen bag, ou wè. Moun ki pa met bag pa ka bay yon konsèy pou konsènan bag. Ou pa met bag. Non. Yon bon konsèy pou bag. Because ou marye Dio, ou marye a bag. Ok, pwochèn fwa w ap marye, marye san bag. Non, mwen menm m pako marye, m pako marye, men trè pwochènman m gen pou m fè sa. Non, m poko marye, m poko marye, men, men, m son moun ki patisipe ki nan, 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 nan kesyon filozofi e sikoloji, kòmsi ki sa ki gen rapò avèk e antretyen familyal. Sa vle di ke si yon, se sa k fè m te plis enterese de gwoup la tou, ki fè ke m pase m wè se bagay fanmi k ap pale. Ou konprann? De se fè mwen menm. Pa oblije pran pou kont nou sèlman. Because bag la li trè enpòtan pou moun mete. Oubyen ou marye san bag ou gen chwa. Ou ka marye san bag, ou ka marye a bag. Yeah, m ap fè w konnen tou e bèl fanm, sa w di a se se sa. Men an reyalite, kisa k garanti relasyon w lan? M poze w kesyon la. Kisa k garanti relasyon w lan menm? Se pa bag nou pral di k garanti l. Yon senbòl rete yon senbòl. Ou te marye a Si w gentan konnen senbòl sa w pa renmen l, ou gen chwa pou refize ou pa marye avè l. Si w fin marye a senbòl la, yon senbòl. Pou ki rezon ou retire mak sa? Pou kisa mak sa soti nan ou menm? Mak la soti paske senbòl. Pou kisa mak sa soti ou pa janm mete l menm ou kite l lakay la pou ki rezon? Men rezon an, paske bag la se yon, gen moun ki enkonfòtab avèk bag. Ok, gen moun ki pa konfòtab avèk bijou menm. Gen moun ki pa renmen bijou menm. Mwen menm pèsonèlman m pa renmen bijou, m pa yon nèg ki renmen bijou. Men bag la lè l nan men m, m santi m enkonfòtab ansanm avè l. Si m met yon bag nan men m, whatever bag la, m pako marye men si m met yon bag nan men m, m santi m vin enkonfòtab. So, but, pa bliye, pa, pa, ban m di yon dè. Ki konsèy w ap bay yon moun ki marye a bag? W ap ba l konsèy piga l mete l oubyen mete l? Ok, si ke ou se bag la ou santi ki fè w konfòtab mete l. Si bag la pa fè w konfòtab, ou pa santi ke w ka mete l nan men w, ou pa mete l. That's it. Sa vle di ke ou fè sa ke kè w di w, sa ki ale avèk kè w. Ok, so nou dakò. Thank you very much. Bye. Welcome. Bye. Non m pa ka pran l. Frantz m ap rele w ankò. M ap rele w ankò. Yon moun ki vle patisipe di rele w la. Aktyèlman la m pa gen lòt moun m pral rele aprè Frantz m ap rele la. Nou mèt gentan di rele nou. So nou gen anpil pwoblèm nou menm gason. Nou gen anpil pwoblèm. Banm lanmou pa banm bag. Ok. Banm lanmou pa banm bag. Ok. So, um, anpil fi pa renmen bag tou. Men gen moun ki vrèman renmen senbòl sa. M pa ka pran non. Respecting your wife, husband enough to wear the ring and understanding meaning of the what behind the ring. Yeah, Berlin. So, uh, anpil fi, fi ki pap mete bag nan dwèt yo, m konn sa. N ap dakò pou mari nou pa mete because nou n ap chèche atansyon nan men lòt moun. Menm jan wè gason ap chèche li menm pou l jwenn li nan men on lòt fi deyò, nou menm nou chèche nan men lòt moun. Lè moun nan pral mande, moun nan pral guess. Nou renmen pou moun nan ap guess sou nou. Are you married? E sa w bezwen? Uh, yes, I do. Uh. Gen blan k ap mande w kote bag ou. Gen ayisyen tou k ap mande w, men gen blan k ap mande w kote bag ou. Si w bezwen respè, mete bag ou. Si l pèdi, m ka konprann, pran tan w achte l, mete l back. Because nou tout medam ki t ap plenyen, se grenn bagay sa nou te bezwen rantre nan dwèt nou. Nou bezwen maryaj, se grenn bag la antre nan dwèt nou. Depi nou fin jwenn maryaj la, nou pa mete bag la ankò. M konprann gen moun ki alèji a bag, men w ap jwenn youn ou, w ap jwenn youn, w ap jwenn youn ou oke avèk li. W ap alèji avèk plizyè wi, w ap jwenn youn ou oke avèk li. Menm si se krizokal li ye, w ap alèz a youn kanmenm. Kiyès ki ta renmen patisipe mezanmi? An M pa pèdi. Oh, Paula pa pèdi. Ou vle pale? Kiyès ki ta renmen patisipe? Mwen renmen. E si yon nèg asepte marye a bag, w ap mete l. Ok. Si w asepte marye a bag, w ap mete l. Pou ki rezon ou pa marye san bag? Patricia, thank you. Ou ka marye san bag, ou gen chwa pou marye san bag. So nou, si nou menm medam se konsa nou ouvri kò nou pou nou bay, ouvri pòt pou nou bay pase. Se sa, apre sa lè maryaj nou pa ok, nou pral mande Bondye sa nou fè nap peye. So nou asepte nou pa mete pa nou an, moun nan pap met pal la tou. Nou ka fon 2 3 jou nou pa metel, sometimes nou gen dwa retirel nou pral benyen nou bliye. That's ok. But nou kitel yon kote nou pa metel la, nou tou 2 a pa metel la, men nou vid, non li pa yon bèl bagay. Se pa sa Bondye te di. Nou marye, rekonèt nou marye. Pa kite moun ap guess mande nou si nou marye. Depi moun nan wè nou, li sipoze wè mak lan sou nou. Nou make. Nou pa dakò nou make. Nou anpil medam, anpil gason nou pa dakò moun wè nou make. Se yon mak li ye pou nou. Depi nou rive yon kote, moun sa a gentan pran deja. Moun sa a gen mèt deja. Men nou pa dakò gen mèt. Aprè lè bagay la gate nan men nou, n ap kriye. Men nou pa dakò gen mèt. Mezanmi, Franck bezwen pale vrèman, adje, m pa ka rele non Bondye oh. Thank you, baby. Mezanmi, Franck, e pa fòt mwen, m pran plizyè fwa, but m pa kwè m ap eseye ankò. Non, hi, Ziamis, kòman w ye cheri? M pa kwè m ap eseye ankò. Mezanmi, nou pa share live la enough, non? Si nou te share l enough, m t ap jwenn. Si m gen 100 konbyen moun ap gade? Ou konn pwoblèm nou gen nou menm Ayisyen? Nou prizonye. Si nou share live yo, n ap tande nou yo gentan pran igwaz yo bat nou, se pwoblèm sa nou genyen. Nou pa ka prizonye moun. Lè nou wè yon kote nou rive yon moun ap pale yon bon bagay, nou ankouraje l pa share live lan pou jwenn de 3 moun vin tande l tou. Nou menm Ayisyen nou gen pwòp nou, se rayi moun pou yon bagay nou pa ka fè. Tout sa yon moun fè se li menm li te ka fè, nou menm nou pa ka fè l, nou pa rayi l pou li. Nou pa share, lè nou vin anba live moun, nou pa share li. Nou sèlman ap gade tande pou kont nou, nou pa share, se sa fè nou menm nou pap janm rive because nou pa share anyen avèk lòt. Nou pap pouse lòt, nou pap ede lòt. E sa fè e pwoblèm sa nou genyen ki fè nou dèyè toujou. Nou vin anba live la nou pap share because nou pa renmen pou nou wè moun nan ap gen moun ap gade l. Nou gen pwoblèm a sa. Depi w ka al anba yon live pou w rete w ap gade l ou santi w ka jwenn yon bagay ladan l. Ou sipoze share l pou yon lòt moun parèy ou vin gade tou. But nou pa fè sa. Nou sèlman vini. Lontan nou te konn share wi kounya nou tèlman chak moun gen mèt nan Facebook, nou pa share ankò, nou gen mèt. Mwen menm pa ka gen moun kap gade m, m gen gwoup mwen ala, m gen fanatik kap gade m. Tout moun ka al nenpòt kote yo share live yo vle, se paj yo li ye. Ou gen dwa share yon live, ou pa pral nan pale moun mal. Depi w nan pa nan pale moun mal, ou pa nan pale dis mal, ou pa nan pale dat mal, ou ka share tout live wi. Se konn sa w ap ekri. Si y ap pale de moun ou ou fanatik lan, la ou gen dwa pa share l la. Ou fanatik mwen ou wè tankou y ap pale mal yon kote, ou di eh m pap share live sa sou paj mwen kote y ap pale moral mal. So se konsa l ta sipoze ye men nou menm ayisyen nou gen pwoblèm, nou vrèman gen pwoblèm. Ok. So se konsa. But, yon moun ki ta renmen pale, m ap pran w, yon moun ki ta renmen pale, m ap pran w. Yeah, mwen share li plis de 5 fwa. Ok, thank you, thank you, Moïse. M te wè w te fè sa yè tou, wi. Thank you. Se Ayisyen yo di w, wi. Di betiz pou wè valè w ap jwenn. Wi, se sa ye. Di betiz pou wè valè w ap jwenn. Mezanmi, pa share live la fè l pou se rans. Se pa share. Mezanmi, se konsa. Gason, nou gon plan. Pa met bag, nou gon plan. Nou gon plan pou n al twonpe madanm nou. Nou gon plan nou te gon ex nou depi anvan nou te marye. Ki di nou l pa dakò lè n ap vin lakay li pou n ap met bag. Kounye a pa rapò nou pa vle yon lè pou sa pase nou pou nou pa gen pwoblèm, nou kite bag la lakay. Oubyen nou alèji avè l, m ka konprann sa. Si w alèji avè l, m ap pral chèche yon lòt pou m ba ou. M ap jwenn youn kanmenm. M ap jwenn youn kanmenm k ap bon pou ou. Ou p ap alèji avè l. Ou pa ka alèji a tout bagay yo nèt, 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 nèt. W ap jwenn yon krizokal ki bon pou ou. Paske li pa oblije lò sèlman pou mete. Tout sa w mete yo pa bon, try yon lòt ankò. Try yon lòt ankò. Si se rad li ye, si se nenpòt bagay li ye, w ap try li, men si e bag la, w give up because ou konnen a, sa pa enpòtan. Bag la sipoze enpòtan pou nou. Li sipoze enpòtan pou nou. Yo pa pral gade m konsa pou yo di m marye. Yo pa pral gade m konsa pou yo di, e madam ou marye wi. Non, yo pa pral gade m konsa pou yo di m ou marye. Sanble ak yo. Ay. Awe, Yusine ap tye m wi, sanble yon mè. Ok. Yeah. Mezanmi, m ap rele yon moun la, li poko pick up non la. Li poko pick up non. Mwen rele w deja wi Rosana m rele w. Se pa vre non si m gen bag la si m vle fè bagay se pa anpeche m e pa anpeche madanm medam yo mache sou mwen se konsyans mwen kap So li pap li pap bagay ou men omwen ou mete l pa anyen m di w sa ou ka toujou fè bagay m bag la ou sipoze mete l kòman kote bagay. Mwen share live la. Thank you Berline. Thank you. Jacques. Bonsoir. Bonsoir, bonsoir. Allô. Hello? Alo? M tande w, m sèlman. W a tande m? Wi, bonsoir. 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 Um, jis, um, mwen se Rosana Jean Well lan, um, m ap viv o Meksik, ok? Mwen gen plis ke 3 mwa depi m ap swiv sou paj ou. Ok, mwen vrèman enterese epi m te ka di w mwen felisite w anpil pou bon travay sa w ap fè a. Jis, um, bi ki fè mwen rele, mwen di rele m sou live lan, e paske sijè w ap trete a se yon sijè ke mwen vrèman enterese ladan l. Ok? Tout moun kapab bay opinyon pa yo, depan de sa yo santi, sa ke se, ki sa li ye. Mwen menm mwen panse pou mwen menm mwen se yon fi. Mwen se yon fi, mwen marye osi, ok. Hello, n ap tande w. Hello? Hello? Telefòn li pa byen, entènèt li pa pase byen. Nou ap pale de zonbi. Pwoblèm koneksyon. Ya, jodi a la pwoblèm nan anpil wi la. Pwoblèm nan anpil. But, nenpòt gason k pa asepte pou di m, ba yon lòt gason konsèy pou l met bag la nan dwèt li, ou son move gason. Ou son move gason. Nou marye avèk yon bag, pa min tankou, n ap toujou fè, nou menm Ayisyen, wi, n ap janm pa fè. Nou p ap janm pa fè. Josna mwen kite yon bag. Ay, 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 ay. Rosanna, mezanmi, oh, moun yo gen sou yo, see your face, madam. Ok, kiyès ki ta renmen patisipe, mezanmi? Josna, konbyen minit ou wè m gen la? Konbyen minit ou wè m gentan gen la? Yo bay inèdtan. M pral fè pwomosyon boutèy la, mezanmi. So, Se konsa. M gen yon boutèy bwa ki bon, ki vrèman bon pou, ki vrèman bon. Oh, Francine, m rele l ankò. Ou gentan bay opinyon lan, wi, Francine. Ou pral bay opinyon. Oh, 45 minit, ok. Opinyon pa w la pral kraze show a la. Ala bèl. Thank you. Hello? Konn sa t genyen, m pa konn sa k pase, sa k pa pase. So se konsa. Mezanmi, m di tout moun mèsi. Sa k patisipe, sa k pa gentan patisipe. Ou konn anpil bag la, anpil medam yo, anpil medam ki pa renmen bag, yo pa met bag. Y ap toujou di w non. Anpil mesye menm ki pa met bag, y ap toujou di w non. Moun ki sensè, ki vrèman sensè. Whatever, pa sensè non, ki respekte. M pa pral di sensè la. M pa pral mete l. Ki respekte madanm li, ki respekte angajman l te pran. L ap met bag la nan dwèt li. Aprè sa, whatever sa w fè, ou fè, sa se ou menm. Men moun ki respekte sa l te pran, desizyon l te pran, sèman l te prete a, madanm li marye a, l ap met bag lan. Ni pou even mesye a tou. Fi ki respekte mari yo, ki respekte jou an yo te pran angajman yo, ki respekte senbòl la, l ap mete l. Men fanm ki pa respekte, gason ki pa respekte, yo p ap mete anyen. Y ap toujou di moun, bag pa anyen, se yon choz. Of course li se yon choz. Moun li ba li menm ou t ap bezwen. Li te yon choz. Anvan w te bezwen nan. So, li still yon choz. But gon met kaprann ki boure l anndan an. Li p ap mache pou kont li. Men ou menm ou ka ankouraje l pou l vin nan dwèt ou. Ban m wè kiyès ki di m rele l ankò la. Rosana di l rele l ankò mezanmi. Ban m rele l anvan m ale. Ya se yon choz. E pa bag sa n ale tout nan store la nou di mari a se 5000 dola pou l achte l lan. Nou di non fò n achte yon bèl dyaman pou mari nou k al vann 3000, 4000 dola a. Se menm li menm nan nou pa vle mete lè nou fin marye a. Ah no! Se menm bag sa a. Nou t ap priye Bondye, met ajenou atè maten, midi, swa, n ap priye Bondye. Alelouya, Senyè, Letènèl Bondye, m pa gen chans. Men sè, menm sè Moral marye, men sè Bèlin marye, men Josna marye, Angie marye, Letènèl, moun sa yo pa pi bon pase m. Gade kounye a mwen menm m pa jwenn yon bag. Medam sa yo gen yon bag. E pa menm, e pa menm ou menm nan? E pa ou menm ou menm an ap priye Bondye a, Letènèl fè m jwenn yon fanm ki pou marye avè m pou m jwenn rezidans non Senyè. M bezwen rezidans. Letènèl, mezanmi voye yon fanm sou wout mwen vin ban m rezidans lan. E pa menm ou menm nan t ap priye pou grenn bag sa a? Men Tori, ban m rele Tori. E pa menm ou menm nan t ap priye pou menm bag la, ban m pran Tori. Menm ou menm ki t ap kriye pou menm bag sa a wi. Kot Tori? Kot Tori, m pa wè Tori la nan. Menm ou menm ki tap kriye pou bag sa, se pa menm ou menm nan. M konn sa. Men mwen. Men atis, men, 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 men moun yo. Lè nou te kòmanse show a, nou te kòmanse, men yo, men yo, men yo, men yo, men yo. Mezanmi Tori, sa w panse de sa? Sa w panse de bay bag sa menm? Sa w panse de li menm? Medam, mesye yo pa vle mete, medam yo pa vle mete a. Kisa w panse de li menm? Banm, banm di w yon pawòl. Le pli souvan moun yo pa konn sa yo vle. Mwen menm map di nasyon pa nou an, nasyon ayisyen an, melanje. Yo pa konn sa yo vle. Nèg la nan dèyè yon fanm maten midi swa. Fanm nan pa reponn li. Lè fanm nan vin chwazi reponn li, fanm nan kounye a livre kò a ba li, li gentan ap bay kò a defo. E nèg la pa wè kantite jou, kantite nwit, kantite apèl li pèdi avan fanm nan te reponn li. Kounye a fanm nan livre kò a, Tete an gentan pa bon, kò a gentan dlo, devan an gentan pa bon menm. Epoutan, li mande maryaj tou wi, li mande maryaj wi. Kounye a fi sa li menm te di bon l jwenn nèg pa l la, sa vin fè fi sa tou li menm, lè nèg sa kite li, li oblije fè, fè menm al nan dyab, l al nan dyab menm pou fi an, pou nèg la. Li yo gen rezon yo dèfwa. Lè w wè jenn gason rete kòmsi yo tonbe tankou mango pouri an, E pa, ou pa ka di podyab pou yo non. Paske yo bat kò yo, ou pa bezwen yon moun pa al ladann. Ou konprann? Lè w fin jwenn bag la, ou fanm nan ba w rezidans, kounye a ou p ap fè nenpòt djòb. Ret lakay ou. M toujou di yon moun sa. Ou wè menm e sa k fè m pa pale moun de peyi etranje. Sèsèlman m toujou di yon moun peyi etranje pa dous. Lè w pran yon fanm, lè w pran yon fanm, menm lè fanm sa te fè nenpòt tenten, menm lè fanm sa te fè nenpòt tenten, fanm nan, ou bay fanm nan yon bag, li mennen w isi, ret a fanm nan. M ka konprann si moun nan, si moun nan fè tenten sou ou, si moun nan fè tenten sou ou, ok, sa se yon lòt bagay. Men ou menm, viv avè l, pa gentan wè w twò jèn jan, ou gen yon bèl pozisyon djòb, ou gen zanmi k ap vin chèche w pou al yon kote avè w, e fanm nan pa ka fanm ankò. Non. Se fat la w te bezwen, lè fat la desann anba, big mama desann anba, ou cheri m renmen w, mesye men mennaj mwen, men, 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 men madanm mwen. Fò w ka toujou di l lan live. Ou konprann? Fò w ka toujou di l nan live. Fò w ka toujou di l lè w nan lari. Toujou di men madanm ou. E pa Ayiti ou pral di men madanm ou. Ou wè, ou wè mwen menm, m toujou di mesye yo sa, zanmi m yo. M toujou di yo sa. Pran mezi pye nou. Pran tan nou pou nou chache mezi pye nou. Pa pase medam yo nan betiz. Ou wè mwen menm, m pa pase moun nan betiz. M ka zanmi m, m jwe avè w, m ba w love konsa. Men pa fè m pral. Poukisa w pa di medam yo pa pase mesye yo nan betiz tou? Anpil medam ap pase mesye yo nan betiz aktyèlman la, ou konn sa. Ban m eksplike w. Ban m eksplike w yon bagay. Medam yo pa pase mesye yo nan betiz non. Medam yo pa pran pou mesye yo. Pa pran pou mesye yo tou. Medam yo vrèman sèvi a mesye yo mal tou, ou konn sa? Tande, ban m di w. E medam yo pa pase mesye yo nan betiz. M pral eksplike w. Se nòmal, gen fanm ki pran kou, ki vin tounen player, ki jwe wòl player. Mwen menm mwen pran ladann. M pa ka di w anyen, mwen menm mwen pran ladann. Si m pa entèlijan, m t ap pran ladann. Ok? Medam yo pran twòp kou nan men nèg yo, vin jwe wòl player. Kounye a, se medam yo, eskize m sa m pral di an wi, ki vle fè bagay. Se pa nèg yo kounye a la k pral fè bagay. Fi an tande w, li konnen w p ap ret avè l. Ban m di w, ban m di w yon pawòl. Tori, an nou rete sou bag la. Se sou bag la n ap fè sijè a ye. An nou rete sou bag la, Tori. Sa k fè mesye yo pa vle met bag la, ki plan yo genyen? Èske w ta konseye yon nèg pou l pa wè bag la? Pou l pa met bag la nan dwèt li aprè l fin marye? W ap konseye l sa? Pou l pa met bag la nan dwèt li? Si w pa advantis, ou pa ta sipoze gen bag la nan dwèt ou? Ban m eksplike w. Mwen menm, ban m eksplike w yon bagay. Ou wè mwen menm, e moral. Lè m te marye, m pa t konn met bag mwen nan dwèt paske m te, paske kòmsi m te konn fè spò, tout bagay nan kou m te vin gwo, bag la te vin twò piti pou mwen. Bag la te vin twò piti pou mwen, m te mete l nan kou m. Nou kapab wè, avan yè m te gen yon chèn, bag mwen te nan kou m. E toujou konsa m toujou fè tout kote. Ou konprann? Bag mwen nan kou m, paske m pa pral achte lòt bag, m toujou mete l nan yon chèn nan kou m. Nèg ou wè k pa met bag la, li toujou vakabon. Nèg ou wè k pa met bag la, li son sansal. E sa, e sa m di. Si w fin depanse 15 mil, 20 mil dola, jan m wè America ye an ou marye 3 zèdtan, 4 èdtan pou kouri clean place. Ou konprann sa m di w la? Mwen menm m te marye e isi m te marye. Pou w ap kouri clean place pou yo pa pran nan kòb ou bay nan deposit lan, kounye a ou pa vle mete bag la, poukisa w te achte bag la? Ou son sansal, ou son delenkan. Ou marye ou sipoze mete bag la. Tout fanm ap wè w marye, poukisa yon fanm pa ka wè w marye? Poukisa w te chwazi fanm nan pou marye avè l? Pa marye. Pa nwi medam yo. Pa nwi medam yo, pa nwi yo. M toujou di mesye yo sa. Nou pa bezwen fi an, pa nwi yo. Epi ou fin marye, w ap fè moun nan soufri, fè moun nan vin mèg, fè moun nan gen vye panse nan tèt li. Gen fi la, Tori, yo marye a nèg la, yo pa janm soti a nèg la. Yo pa janm met bag. Ni gason an tou, yo pa janm soti a fi a. Ou pa ka konn maryaj, ou pa konn kisa. Yo di w yo marye, yo pa konn ni madanm, ni ou pa janm wè ni mari. Yo pa gen bag nan dwèt yo. Ou wè yo pou kont yo. Nan Facebook yo pa wè mari yo, yo poste Facebook yo pou kont yo. Ou pa wè anyen. Ebyen, Facebook yo blanch. Ou wè mwen menm, ou wè mwen menm, se youn nan nèg ki renmen afiche m. Jou m jwenn dezyèm madanm pa m nan, fi pa m nan, e pa li k ap afiche, e mwen k ap afiche, e mwen yo pral di tizè. Mwen depi m renmen, yo toujou di m mwen, mwen m se yon moun ki pa t espere lè m gen fi. Depi m gen mennaj yo toujou di m pa t espere, paske se dwa m pou m ap afiche m tout kote. E li m chwazi. Nan zye lemond li pa bon, men nan zye pa m li bon. Se li k bon nan zye pa m, se li k fè m byen. Ki mele m lemond pa renmen madanm mwen, li di m pa sanble fi sa. Men nèg yo tou yo menm men kòman yo ye. Yo bezwen tounen yon player, yo bezwen kòmsi ke pou yo fè achiv. Ou konprann? Yo bezwen fè achiv. Men li pa, ou pa ka nan fè achiv ankò. Gen de laj ou rive ou pa nan fè achiv ankò. Ou pa konprann. Sa ka rive fwaye w pa bon, li kraze, men gen de laj ou rive ou pa nan fè achiv. W ap konte bouboun. Non, ou pa kab nan konte bouboun ankò. Ou marye, fè vi w a madanm ou, tout sa k gen, ou menm a madanm ou. Tande pastè a, tande pè a. Sa ka rive, dlo ka pase kot maryaj la ale. Paske lang adan konn mòde. Ou konprann men, mete bag ou, soti a madanm ou, al nenpòt kote a madanm ou, ba l love. Ou konprann lè w soti di chere ou m renmen, fè moun nan viv. Ou konprann fè ti bo pou moun nan, soti avè l, moutre l li se moun tou. Men lè w kite l nan yon kay, li plen yon kay, e nòmal lòt nèg pral pale avè l, nòmal pou l pa renmen w ankò. L ap fè, w ap, w ap, w ap fè relasyon an kraze. Ou konprann? A, se konsa. Mwen menm, mwen menm, m t ap wish si m gon fi la, m travay m okipe madanm mwen, epi chak jou m nan bèl fanm moral avè l ap fè ti bo pou li, karese. Jan bèl fanm moral konn fè, jan Bonita fè, dèfwa kè m grenn mwen menm. Ou konprann? Dèfwa kè m grenn. Dèfwa m santi m ta fè l tou. Men kanmenm sa viendra un jour. M ap chèche, m ap tann li vini. M konnen l ap vini, l pa ka rete konsa. Lòt ane, n ap wè m lakay mwen tou, m ap danse avèk madanm mwen, bèl bagay. Men piga moun sezi. Ou konprann? E konsa wi. Èske w ap met bag la? W ap met bag la? Gade, ban m di w yon pawòl. Ou wè mwen menm? Pa gen yon bagay m ap achte. E pa pou bezwen pou m pa mete l. Premyeman, m achte bag mwen pou mil konbyen dola pou m pa mete l. M gen dwa pa mete l pou madanm mwen. M mete paske m achte l, li nan dwèt mwen pou l ye. Pou sa, anben, kite m te kite kòb mwen nan pòch mwen. An m achte yon bagay pou 900 dola, mil konbyen dola pou m sere l, mèt al vann li, mèt tounen l bak. Non, m ap mete bag mwen. Ban m di w, ban m di nèg yo yon bagay. Mete bag la pa ka fè w fanm pa kouche avè nou non. Nou egare. Gen anpil fanm deyò a, e mesye marye yo bezwen wi. Koz pou rezon, mesye marye travay di, yo gen kòb, yo okipe fwaye yo. Ou konprann? But gen anpil fi deyò a, se mesye marye yo bezwen. Se mesye marye, kòm si mesye marye a yo toujou bezwen mesye marye pou ba yo kòb pou achte fo cheve, pou ba yo kòb pou yo fè limena. Mete, lè w mete bag la, ou plis sanble a yon òm wi, lè w mete bag la. Tout moun wè w marye, depi moun nan gade dwèt ou, mesye sa a, menm lè fwaye l te gen pwoblèm wi, yo di mesye sa a se yon òm li ye. Depi w mete bag la ou se yon òm. Depi fanm nan gade l nan dwèt ou, tèt te nan yon mòl, nenpòt kote, oh mesye sa a se yon moun, se yon moun saj, se yon moun de byen li ye. Menm lè w te vakabon. Ou konprann? Menm lè w te vakabon, w sipoze mete l. Mwen, m bezwen mete yon dezyèm bag ankò, mwen menm. Ou wè m pa jete premye m te genyen an, m bezwen mete yon dezyèm paske lè m mete l la, m santi m yon òm. Moun ban m valè. Moun ban m anpil respè. Ou konprann? Nan travay ou yo ba w respè. Single, pou moun k ap chèche yo, Tori single. So li nan gwoup la, yon sèl fanmi, ou ka toujou vini la. So yon sèl fanmi pa pral, gon lè l ap rive la, l ap, nou p ap pran moun ladann konsa, si w pa pran, ap gen enskripsyon, ou konprann, nan gwoup la. M panse a sa. M panse sa, gon lè yon moun ap peye 25 dola pou antre nan gwoup la. Ou mèt di sa fò, mèt di sa fò. So yon moun ki poko nan gwoup yon sèl fanmi, ou gen kont tan w pou gentan anndan gwoup sa. Gwoup sa se yon gwoup ki aktiv li ye, li pral devni, yon lè l ap devni yon bagay pou nou ede timoun Ayiti, pou nou de yon òganizasyon, se sa e plan nou sa. Men kounye a la, nenpòt pwoblèm yon lòt gen, se pwoblèm pa nou, n ap mele, n ap ede. So yon moun yon lè ki k ap rive, gwoup sa, l ap chaje w anvan w antre ladan l. E pa vre Tori? Wi, se sa. Ban m bay Josna yon konsèy. Josna e fanm Okay, Josna pa kwè nan pawòl, se yon bad girl li ye, li pa kwè nan mesaj mwen yo. M pa gen pwoblèm Josna. Josna mèt fè moun pou mwen, m pa gen pwoblèm. Ok Josna, pa gen pwoblèm. Afè pa m li ye. Mezanmi, pran konsèy yo, tande yo. Mwen menm mwen di yon jèn gason parèy mwen sa. Lè w marye w met bag la ou sanble yon òm, moun respekte w, menm nan travay ou. Fanm kou gason respekte w. Ou pa pral pale pawòl ou. Men, isi pa menm jan avèk Ayiti. Depi w mete yon bag nan dwèt ou, yo gentan wè se yon bag maryaj li ye paske moun isi konn bag. Se pou nou avanse mesye yo. Asepte pou nou gen madanm nou, mennaj nou, fiyanse nou pou nou mete l. Menm lè e pa sou Facebook, renmen l, ba l love, ba l valè. Ou konprann? Se sa pou n fè. Nou pa ka pa fè l paske nou gentan gen moun nan, pa fè moun nan soufri. Bay moun nan love, bay moun nan love, paske moun nan bezwen love pou l viv, pa fè moun nan gen maladi, gen stress, pou l mèg, ya. Tori ou pa single, ou pa single Tori. An men, mande Josna, a Josna m ye wi, a Josna. Andou wi, Andou di ou pa single. Oh, a Andou m ye kounya, a Andou, a Andou. A Andou, m ap pwomote Andou, m ap pwomote Andou, pa gen pwoblèm. M ap pwomote Andou paske mwen m pa gen pwoblèm, m di yon moun sa. Men, yon sèl bagay m ap di avan, si m pran yon fi, fò pa enpeche m travay. Fò pa enpeche m travay, m renmen travay. Ou konprann? Ou ret konbyen segond la, l pral fèmen la. Mezanmi live la pral fèmen mezanmi depi nou wè l ale l fèmen. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Mwen swete pou tout moun vini pou m pwomote boutèy la. M pral. E, Moral, gon moun ki di kilè w ap mete l nan gwoup la, Estime Mando. Fò l kontakte ou, kontakte mwen, kontakte li pou wè. Li di sa konbyen fwa, ou pa wè mesaj la. Kontakte mwen menm Tori, Bonita, Josna. M pral rele fanm, m pral rele Bonita. Anben ok. Ok, mezanmi moun yo poze twòp kesyon. Ale non, ale babay. M pral fè yon ti danse pou nou. Wi, danse pou yo, danse pou yo.